E bonjou, bonswa. Sa pral depan nan ki lè ou pral gade videyo sa. Kisa m gen pou m di jodi a? E vwala nou sot wè Ayiti fè yon bèl koup di mond. Bravo pou Ayiti ki fè yon bèl koup di mond ane sa. Men ann reflechi byen, si n gen kapasite sa pou n fè yon bon koup di mond konsa, men poukisa nou menm lakay nou, chanpyona nasyonal la kanpe? Swadizan bandi k ap bay pwoblèm ki fè chanpyona nasyonal la pa ka jwe, finalman m wè jan bandi yo t ap aplodi ekip yo. Brezil, Ajantin, tout lòt ekip yo ke bandi yo renmen yo, m wè jan ke yo t ap aplodi ekip pa yo a. Sa vle di, nou demoutre m mantalite nou se lòt kote nou renmen, men lakay nou nou pa renmen l. Sa k ap fèt nan peyi nou nou pa renmen l. Si nou ka ap aplodi Ajantin nan koup di mond, n ap aplodi Brezil nan koup di mond, epi sa k ap fèt nan peyi pa nou, nou bloke l. Pou ki rezon? Sa vle di se sèl lòt kote yo nou renmen, nou pa renmen sa k ap fèt nan peyi nou? Sa vle di nou pa ta renmen pou seleksyon nasyonal la ta on jou ta rive nan koup di mond lan tou? Men pou seleksyon an rive nan koup di mond, li gon grenn bagay. Fò chanpyona nasyonal la ta demare, fò genyen l wi, fòk ta genyen l wi. Si pa genyen l, kòman y ap fè jwenn jwè pou yo ta voye al jwe nan seleksyon an? Si chanpyona nasyonal la pa jwe, kòman y ap fè jwenn jwè pou yo voye nan seleksyon an? E si chanpyona nasyonal la pa jwe, n ap jis anba nèt nan klasman fifa wi. Paske n pa gen foutbòl lakay nou. Yo, bandi yo. Ann ba peyi a yon chans non mesye. An nou bay peyi a yon chans mesye. Pou peyi a avanse mesye. An nou pa sèlman ap wè bèl bagay nan peyi moun. An nou eseye pou n fè l jwenn lakay nou tou non. An nou eseye pou nou gen bèl bagay lakay nou tou mesye. E mwen felisite Donald Guerrier. Yo, Wil Donald Guerrier, anpil respè pou ou. Paske tout sa m te ki te gen sou kè m te anvi di yo, yo, m p ap ba w manti. M ap gade videyo w yo, videyo w fè a, m renmen l anpil. E tweet la m wè w te fè a baz, m renmen w anpil. M renmen l anpil anpil. E si w te ka entegre ladan vre, si n te ka met tèt ansanm pou n te sove chanpyona nasyonal la epi foutbòl Ayiti a, mesye m t ap vrèman kontan. M se fanatik Brezil, men lè Ayiti ap jwe, m santi m kontan. M santi m kontan kote m chita, m ap gade l la, pou m aplodi l. Pou m aplodi ekip la. Mesye nou kapab. Ayiti gen bon grenn jwè tou mesye. Imajine w, chanpyona nasyonal la kanpe. Tankou tout nèg sa yo, espwa yo se te sèl foutbòl la. Pandan tout tan sa mesye, kisa nèg yo manje? Kòman nèg yo fè viv? Èske w pa konnen se ti sa yo te gentan fè, se li y ap gaspiye? Nou ka jwe, nou gen anpil enpòtans pou nou pa ka gen yon bèl ekip, yon bèl chanpyona lakay nou, pou nèg ap rantre lajan tou, jan lòt jwè yo ap rantre lajan. Kòman nou santi nou lè n ap fè diskisyon pou Messi, Neymar, Mbappé, Cristiano Ronaldo, epi nou pa ka, nou pa ka gen lakay nou tou pou n ap aplodi l, pou n ap di a se sa son ayisyen. Mwen menm m santi m kontan lè m wè Donald Guerrier nan yon lòt nan yon gwo klèb k ap make yon seri de gwo jwè. Sa fè m plezi lè m wè kèk jwè nou yo k ap jwe nan lòt ekip, k ap fè fas avk yon seri de lòt gwo jwè. Sa fè m plezi pou m di a, Ayisyen l ye. Li reprezante Ayiti, li reprezante m. Se bèl bagay. Espwa Ayiti pa lòt, pa lòt bagay ke foutbòl. Si nou gen yon bon foutbòl lakay nou, nou gen yon bèl espwa. Mesye bandi yo, mesye le dirijan yo, an nou bay seleksyon nasyonal la yon chans. An nou bay klèb yo yon chans pou yo demare chanpyona mesye. Bay yo chans pou yo demare chanpyona pou nèg yo jwe mesye. Sitou pou bandi yo. Silvouplè mesye. Ann fè zam yo bèbè non mesye. Ann sispann kidnaping nan mesye. Gade yon jèn, yon jèn timoun 8 an ki gen espwa nan foutbòl. Ki gen anpil kapasite, ki gentan gon vizyon pou l ta devni yon gran jwè foutbolè. Nèg yo pran l, yo kidnape l, yo fè paran l peye kòb kò fini, yo tiye l met sou li. Ki krim sa mesye? A 8 an, nèg la gentan gen tout rèv sa yo. Nou detwi rèv li, nou detwi rèv fanmiy li mesye. Nou mechan! Nou mechan mesye. Bay peyi a yon chans mesye. M panse l ap bon pou nou tou. Nou kapab byen viv, n ap fè kidnaping, n ap byen viv. Moun ap achte zam pote ban nou, n ap byen viv. Men e lòt moun yo mesye, nou pa panse a yo menm? M panse nou gen kè imen tou. Ann repanse bagay yo mesye. M sipriye nou mesye. Ann bay peyi a yon chans. Ann bay foutbòl Ayiti a yon chans. Pou nou ka demare. Paske espwa Ayiti nan foutbòl la tou. Gen anpil nèg ki gen kapasite, ki gen talan ki ka jwe foutbòl. E ki ka rive byen lwen avèk seleksyon an. E avèk klèb yo tou mesye. Mwen di nou mèsi. Ou menm kap gade videyo sa. Pa neglije abòne avèk chanèl Plezi e Enfo a. Ni sou Facebook ni sou YouTube. M mande nou yon grenn bagay, fè nou rive a 10 k. Mèsi. Ou menm ki pral kritike m, mèsi. E ou menm ki pral konprann mesaj nou vle fè pase a, nou di ou yon gran mèsi. N ale, a la pwochèn.